Mwen vin di ankò pèp ayisyen, batay ki la, konba k ap mennen la, Sena ki la, Chanm depite ki la, si peyi a p ap mache, ann gade, si n ta gade, moun ki konpoze ekip senatè, depite ki anfas prezidan Jovenel jodi a. Ou pran Youri Latortue. Youri Latortue tèlman fè kòb nan premye 1 an Jovenel Moïse la, li konstwi yon fèm sou prè de 15 a 20 kawo tè. L ap fè poul, l ap fè chen, l ap fè kabrit, l ap fè kochon, l ap fè moun. Yo pa konn. Sou do Jovenel. Jodi a l ap pwodui. Alòske lajan yo te bay Youri pou konstriksyon inivèsite piblik Gonayiv la, y ap chèche l lan tout bwa Gonayiv, yo pa wè kote inivèsite a ye. Lajan yo te bay pou Raboto kòb Petwo Karibe, 5 milyon, yo pa wè kote l ye. Jodi a, nèg ki pi gwo chèf anti-koripsyon, se Youri Latortue. M al gade Sorel Hyacinthe, ki te gen ministè komès nan men l. Ministè komès kraze nan men l. Pa gen anyen. Gaz pa kontwole. Mache a pa kontwole. Pwodui de kalite pa gen anyen ditou k fèt. Apre echèk Sorel Hyacinthe, l al nan opozisyon anfas Jovenel. Pou sove Ayiti, l al nan opozisyon. M ap gade pou podyab malere Aodon Bien-Aimé, vye frè m. Mwen konnen ki mizè n pase avèk Aodon pou l te fè kanpay. Jodi a li miltimilyonè nan peyi l. Li nan opozisyon. Aodon. Li pa janm pase wè kanmarad ki t ap goumen avèk li nan lakat. La a nou t ap goumen pou n wè kòman pou n jwenn soulye pou n met nan pye yo pou y al nan enstalasyon. Jodi a yo miltimilyonè, yo vin anfas, y ap bloke peyi pou pitit pa w, pou pitit pa m pa al lekòl. N ap gade senatè Evaluè Beauplan, Bobo Plan, ke tout moun ta di bon plan, alòske k transfòme tèt li an move plan. Nèg lwil la. Li fin mache vide lwil sou tout mòn. Pou l detounen atansyon moun sou 2 zan Privè l fè ap ranmase 50 mil dola ameriken nan charyo chak mwa nan èpòt la. Jodi a pi gwo lidè ki kanpe pou vin sove w se Evaluè Beauplan avèk 2 zan 50 mil dola charyo chak mwa. Y ap defann pèp. Ann al gade Rika Pyè k ap kouri nan tout vil Jakmèl avèk yon jeneratris sou do l li vòlè yo pa konn kote l pral avè l. Sou tout wout, moun Jakmèl di misye, ou te vòlè l, vòlè l nèt, kenbe l nèt. Jeneratris ou, e pou ou li ye, al mete l lakay ou. Jodi a se yo m wè fè triyo, hein, se yo pèp ayisyen k fè triyo Plato Santral, yo di w, se yo pou Nènèl, Kato te mawon. Paske Kato gen ti bagay kidnaping nan sou do l, li yon ti jan rale kò l. Lè w gade, Youri, Senatè Doktè Kelly Sébastien, a vrè di li fon lwa li menm. Pandan 2 zan, pandan 2 manda, li fon lwa. Lwa sou edikasyon. Enben, jodi a, jodi a, mesye dam, pèp ayisyen, konba nan tout peyi, opozisyon ede gouvènman. Ann gade sa Guaido fè o Venezuela. Lè l wè pèp venezuelyen ap soufri, ebyen yo kreye yon delegasyon, yo chita pale, yo ouvri fenèt de dyalòg, paske yo di fò yo sove pèp la. Ebyen w ap gade mesye sa yo, se jiskoboutis, yo di fòk se peyi a yo kraze, paske si yo pa kraze peyi a, y ap oblije rann kont. Ebyen se pou yo pa rann kont ki fè yo pran peyi an otaj, ebyen m mande nou jodi a, pèp ayisyen, eseye konprann manèv, jwèt, Youri Latòti mete avèk yon ansanm de lòt malfektè pou lage peyi a nan katchouboumbe, pou anpeche prezidan Jovenel abouti avèk vizyon ni, paske meyè bagay la, yon nonm ki vin nan eleksyon li pase se pou kite l pou nou evalye l, pou nou gade sa l te di l ap fè èske l fè l. Enben jodi a, mesye pran peyi an otaj, enben m di w pèp ayisyen, m mande w, m vin lanse yon apèl a ou menm, moman rive pou kòmanse kesyone mesye dam opozisyon yo pa rapò a sitiyasyon sosyal, ekonomik, mizè ke w twouve w jodi a. Si mwen m pa pale, si ou pa pale, pa gen pèsonn moun k ap pale pou nou, ni pou mwen. Men sa k pase. Mesye yo chwazi avan 6, 7 jiyè, fè presyon sou gouvènman Céant e sou gouvènman Lafontant Jovenel pou ke se yo ki genyen mache gaz la. Sa vle di, il faut que yo nasyonalize, yo liberalize mache petwolye a, pwodui petwolye a. Alòske nou konnen, dans tous les pays du monde, kesyon gaz, kesyon petwòl, se yon pwodui estratejik. Se lame ki, peyi ki gen lame, se lame ki kontwole sa. Peyi ki genyen minis enteryè ki konn sa k rele responsabilite l, ebyen li gon dwa de rega sou pwodui estratejik sa yo. Avan sa, mesye yo di, Leta ayisyen pa ka jere gaz, Leta ayisyen pa gen dwa nan jere gaz, Leta ayisyen fèt pou libere gaz la. Jodi a, Leta ayisyen libere gaz la. Mesye Boulos yo met ansanm, yo konfiske gaz la. Paske yo te di, yo bay prezidan Jovenel jouska 4 septanm pou yo kapote Jovenel sou pouvwa. 4 septanm nan rive, misye wè l bay tèt li pwason davril, yo met mwayen kòb yo deyò, yo konfiske gaz la paske yo di se yon pwodui estratejik, depi pa gen gaz, Jovenel nan kouri. Men pèp ayisyen, pou Jovenel ta nan kouri, pou Leta ta nan kouri jodi a, fòk dabò, Leta mentnan te toujou gen kontwòl, monopòl pou l fè kòmann gaz, pou se li k achte gaz, pou se li k vann gaz. Jodi a, sektè prive a fèt pou ba w esplikasyon poukisa yo konfiske gaz la. Se pa gaz ki pa genyen. Men ou wè tout mesye dam opozisyon yo, lefètke yo konnen rezon k fè yo konfiske gaz la, yo tout ap di prezidan Jovenel. Pandan mwa dout la, Enspeksyon Jeneral te fè fas a 55 sitiyasyon ki te oblije l mennen dè ankèt bokou plis apwofondi pa rapò a sè 55 sitiyasyon. E si nou te ka vantile sitiyasyon sa yo, nou wè se 23 plent dirèk, piske nou konnen Enspeksyon Jeneral li menm li fè le pon ant la popilasyon e lenstitisyon an tan ke tèl. A chak fwa ke yon moun genyen yon plent e pa rapò a yon polisye swa ki gen yon konpòteman e ki pote prejidis a yon moun ou yon gwoup de moun, enben moun sa imedyatman li sezi Enspeksyon Jeneral pou trete kesyon sa. E se konsa Enspeksyon Jeneral te resevwa 23 plent e de moun ki te ensatisfè e oubyen ki te santi yo viktim de yon kèlkonk prejidis de yon polisye kèlkonk. E li te resevwa pami 55 sitiyasyon sa yo, 10 plent pa kourye. Gen moun ki pa vini dirèkteman men ki te ekri Enspeksyon Jeneral kòm mòd de sezin pou revandikasyon yo te kapab rive a Enspeksyon Jeneral. Men, enstitisyon an tou li menm, li sezi Enspeksyon Jeneral pa rapò de sitiyasyon difisil ke yo menm nan yon jiridiksyon kèlkonk ke y ap trete. Donk, si nou te gen 18 ka konsa, kote se de plent entèn a enstitisyon an ki te refere yo a Enspeksyon Jeneral pou yo te ka, Enspeksyon Jeneral te ka entèveni pou trete kesyon sa a. Men kòm Enspeksyon Jeneral tou, li gen de anketè de teren k ap travay e a nenpòt kèl moman de la dire yo obsève yon eka de konpòteman pa rapò yon polisye, yo kapab entèveni dirèkteman e sa nou rele l des saisines d'office. Donk te gen 3 ka konsa kote enspeksyon jeneral, inite enspeksyon jeneral yo te fè des saisines d'office pa rapò obsèvasyon ke yo te fè sou teren an. E yon dènye ka, se yon ka de demande de réintégration ke Enspeksyon Jeneral li menm l ap analize pou l wè nan ki mezi li kapab swa wi ou non aksepte oubyen pa aksepte demann sa a. Se ansanm de ka sa yo ki pote o nonb de 55 ke Enspeksyon Jeneral trete pandan mwa dout la. Si n ale nan graf evolitif la, nou kapab wè de mwa janvye a mwa dout, donk Enspeksyon Jeneral trete 421 ka, swa 55. pour le mois d'août, 69 pour juillet, 33, 41 pour juin et mai, 57, 61 pour avril et mars, 45 et 60 pour février et janvier. E lè n al gade nan tout ka sa yo, les cas les plus récurrents, si n al gade nan graf evolitif la, nou kapab wè ka ki plis repete, se dabò ka ki konsène coups et blessures. E toujours est-il, nou di ke gen sèten eleman anndan enstitisyon an ki poko prè pou yo respekte le principe universel, le principe fondamental qui est le principe de l'inviolabilité de la personne humaine, ki malerezman, kan yo twouve yo nan dè sitiyasyon, yo twouve yo nan, yo pa metrize sitiyasyon sifizamman, e yo frape moun e yo blese moun. Enspeksyon jeneral, si nou gade nan graf la la, li pami ka ke li trete yo, se ka ki plis repete aprè perte d'arme ki o nonb de 7 e pandan mwa dout la, e vini toutswit dè ka tankou dèt, malerezman, ki o nonb de 6, polisye yo, anpil nan yo, yo andete, e se dè sitiyasyon ki mennen yo a dè diskisyon ke moun yo oblije yo refere yo a enspeksyon jeneral. E vini aprè, des abus de confiance, des agressions physiques, e yo chak yo o nonb de 3, e de faux, usage de faux, ki o nonb de 3 osi, homicide ki o nonb de 3. Donk se pami les cas les plus répétés, parmi les cas les plus récurrents ke enspeksyon jeneral li entèveni sou li pou mwa dout la. Men gen yon ka osi ki nou toujou ensiste sou li, ki ap gangrene sosyete a, se ka ki konsène la violence conjugale. E malerezman, nou wè gen nan polisye nou yo ki toujou tonbe nan sitiyasyon sa yo. E si nan mwa ki pase deja, nou te trete de ka ki te bokou plis elve, men nan mwa sa, menm si li rekile, men sa pa vle di ke sitiyasyon an, li pa toujou koni anndan enstitisyon an. Pou mwa sa, nou trete 3 ka de vyolans konjigal.